my YouTube channel. Byenveni sou chanèl mwen an. Jodi a mwen pote pou nou yon lòt videyo. Kòm nou ka wè nan tit la, jodi a se mèkredi, se Wednesday Talk with Lisa. So, nou pral antre dirèkteman nan sijè a, ok? So, jodi a se opinyon enpopilè mwen de Etazini. Avan ke mwen antre nan sijè a, mwen vle di konsa ke videyo sa a pa fèt nan entansyon pou dekouraje okenn moun pou yo ale Etazini, pou y al viv la, pou yo deplase, al fè yon ti tan la. Videyo sa a fèt nan entansyon pou ba nou laverite ki genyen nan peyi blan. Jis, m ap kouvri sifas lan tou piti. Nou pa pral vrèman antre nan detay yo, but m ap kouvri sifas lan pou nou, ok? So, nou konnen se bi Wednesday Talk. Bi Wednesday Talk se pou ba nou enfòmasyon pou nou kapab konnen kijan nou pral deal avèk lavi nou demen. Plis enpòtan pou moun ki gen entansyon vwayaje ale Etazini, oubyen si ou menm ou fenk ale Ozetazini oubyen nan pwosesis pou ale Ozetazini, l ap bon pou w kapab konnen enfòmasyon sa yo. Ok, opinyon enpopilè nimewo 1, se relijyon. Relijyon se yon bagay ki trè trè frajil lòt bò a, ok? Donk, ou pa gen dwa anmède moun apati de relijyon li. Ok, m konnen an Ayiti tou se konsa, but lòt bò a, relijyon trè frajil. Pa anmède moun akoz de relijyon. Si moun nan mizilman, tèt li kouvri, bagay long li sou li, pa anmède l. Sa kapab kòz ou pran prizon, li kapab kòz ou pèdi travay ou, si nan travay w ap anmède moun nan, li kapab kòz ou al lajistis. So, just pa anmède moun nan relijyon yo. E an palan de relijyon tou, m ta renmen ouvri yon lòt ti parantèz. Malgre lòt bò a relijyon trè trè frajil, men m twouve li vrèman vrèman ironik ke still nan lekòl Ozetazini, lè w ap di Pledge of Allegiance, Pledge of Allegiance se tankou w ta fè la montée du drapeau, gon pati ladan l ki still di w, One nation under God, indivisible and justice for all. Kòman fè w ap fè moun di One nation under God lè se pa tout moun ki pratike menm relijyon an? M panse ke yo bezwen revizite Pledge of Allegiance yo an. On lòt parantèz ankò m vle ouvri toujou sou relijyon, se lè ou ale nan tribinal, ou al lajistis, lè w gen pou temwanye, yo fè w mete men w sou yon bib e yo fè w di konsa ke mwen mete men m sou la Sent Bib e m ap bay verite, laverite sèlman. Ankò yon fwa, si tout moun pa pratike menm relijyon, kijan w fè vle pou moun nan fè sa? M twouve sa trè ironik, men jan m di an, relijyon trè trè frajil lòt bò an. So, si yon moun di w li pratike yon relijyon, jis di l ok, epi pa anmède l. Si w gen kesyon w vle poze, ou ka poze l kesyon sou sa, but pa fè li nan yon sans pou w ap devalorize kwayans moun nan. Ok, nimewo 2, se spò, spesifikman foutbòl ameriken. M pa kapab di w kijan ameriken renmen foutbòl ameriken. Oh my God. Like, gen de moun, si w pa konn anyen nan foutbòl ameriken, yo santi yo pa ka gen konvèsasyon avè w. E sitou kounye a nou nan epòk foutbòl ameriken. Men menm pèsonèlman, m pa konprann vrèman kijan foutbòl ameriken jwe. Menm si ti frè m nan jwe li, m toujou ale nan match yo pou m ba l sipò mwen, ok, paske m konnen ke sa ankouraje w pou jwe pi byen lè w gen fanmi w k ap sipòte w. But, ameriken depanse anpil lajan pou foutbòl ameriken. E tou, lè gon bagay ki rele Super Bowl, se tankou jan nou konn gen Copa America, Coupe du Monde. An Ayiti, Super Bowl la ranpòte yo anpil kòb. E yo depanse anpil kòb pou li e l ranpòte yo anpil, anpil lajan. So, se yon gwo bagay marketing li ye pou yo. So, yes. Apre sa, m vle pale de nouvèl. Nouvèl Ozetazini. Si ou vrèman pran san w pou chita w ap tande, gade nouvèl Ozetazini, ou p ap vrèman gen yon bon ide de tèt ou e de peyi w ap viv ladan nan e de moun k ap viv andeyò de peyi a. Si se nouvèl Ozetazini w ap tann ki pou ba w enfòmasyon sou lemonn, ou chire, ou tèlman chire, yo p ap kapab koud ou, ok? Ok, espesyalman lè y ap ba w nouvèl entènasyonal. Si y ap ba w nouvèl sou yon peyi ki an Ewòp, nouvèl la ap byen prezante, l ap byen bèl, epi y ap montre w ke, tankou, bon, wi, c'est un grand pays, epi men ki pwoblèm yo genyen. Si y ap ba w nouvèl sou yon peyi tankou Ayiti, paske m sonje lè yo t ap bay nouvèl sou tranbleman de tè lan an 2010 pase, se wè pou n ta wè kijan yo t ap devalorize peyi a, yo t ap denigre peyi a, pale w moun yo pòv, moun yo sal, yo vin gen yon tranbleman de tè, sa vin fè yo pi pòv toujou, oh my God, se pou nou voye èd pou yo, oh n ap, like, et cetera, et cetera. Yo te gen yon kontra avèk le dyab, e se konsekans la y ap peye, ok? Moun yo pa pè pa krent pou yo di sa. Alò, moun chita w ap gade nouvèl lòt bò a, ou chire. Se pou ou fè pwòp rechèch pa w, se pou ou tande lòt bagay nouvèl tou. Ok? Apre sa, lòt opinyon enpopilè mwen vle pale se miskonsepsyon ki genyen de loan, ki se kredi, epi avèk lè pou peye yo, kijan enterè mache. M pa vle ouvri parantèz sa twòp, paske nou gen pou n kouvri jan de bagay sa yo nan collab m ap fè avèk Ladine Love 509, men anpil moun lòt bò a pa konprann vrèman kijan kredi mache. Se lè w al pran kredi, w al fè yon prè, epi kounye a la lè w wè w tonbe nan tchouboum, se lè sa w ap vin kòmanse konprann, oh ok, fòk mwen repeye avèk enterè, e gen enterè ki konn wo jiska 23% menm, depann de kijan kredi w ye. Donk, anpil moun toujou panse li fasil pou fè yon prè lòt bò a, ou annik travay, ou peye l, ou remèt li. Wi, li pi fasil pou fè yon prè pandan w ap viv Ozetazini, men lè w ap remèt li, lè w ap peye back pou li an, bagay ou ta sipoze peye nan 2 zan, ou konn w ap fè 10 an w ap peye l back. Ok? Donk, fè atansyon avèk kredi e avèk loan lè nou lòt bò. Yon lòt bagay mwen vle pale de li, se travay. Lè w ap travay pou moun avèk moun. Lè m di lè w ap travay pou moun avèk moun, pa egzanp, men menm mwen ap travay pou moun, mwen ap travay avèk moun, paske mwen still gen yon travay regilye, mwen ale ladan, mwen punche chak jou, ok? So, mwen travay avèk moun. Lè w ap travay avèk moun, dèfwa ou konn vin santi ou esklav travay lan, ok? Donk, sometimes yo mete w nan yon pozisyon, sitou lè yo konnen w se imigran, lè w se imigran, anglè w gen aksan ladan, yo toujou met nan tèt yo se mizè ki mete w deyò nan peyi w, ou pa konn lwa peyi an, ou pa konn règleman peyi an, yo toujou vle fè w esklav travay la. Yo konn diskrimine kont ou menm san ke ou pa rann kont sa. Yo konn tankou ba w dè dezavantaj, epi lòt moun ki ameriken ki konn travay lan, yo ba yo plis avantaj pase ou. Donk, fòk nou vrèman rete je kale, ouvri je nou, aprann règleman travay. Nan eta ke w ap viv lan, chak eta gen règleman de travay yo, aprann li, aprann lwa travay, aprann lwa djòb, moun w ap travay pou li a, aprann lwa konpayi an, pou lè yo fè w yon bagay ki mal, pou w kapab defann ou avèk lalwa. Menm lalwa sa ke yo mete an, pou w kapab defann tèt ou ansanm avèk lalwa sa. Ok, yon lòt opinyon enpopilè mwen genyen, se koulè po w, ok? Lè ou s on moun nwa versus lè ou s on blan. Depi ou nwa, gen yon bagay yo renmen di lòt bò a, yo konn di w konsa ke guilty before proven innocent when you're black, and then when you're white, innocent until proven guilty. Sa vle di si w nwa, ou koupab avan ke yo kapab pwouve ke ou inosan, si w blan, ou inosan jiskaske yo kapab pwouve ke ou koupab. Ok, m panse ke fraz lan deja dekri tèt li. Sa sa vle di, ou gen plis chans diskriminasyon, chans pou al nan prizon, plis chans pou ou tout bagay mal yo rive w akoz de koulè po w. Non sèlman lè w nwa, sitou lè w s on imigran. Ou s on nwa, ou s on imigran nwa, met sou li ankò, sa vle di ou pa moun peyi an, yo plis asime ke ou pa konn lwa avèk règleman peyi an. Ok? Donk, fòk nou vrèman fè atansyon. Ok, so, yon lòt opinyon enpopilè ke mwen vle mansyone, se polis, ok? Lè ou s on imigran nwa, lè ou s on nwa lòt bò an, m pa vle se moun ki pou fè nou panse sa, men reyalite a se sa l ye. Si w gen yon pwoblèm, e si w gen yon pwoblèm avèk yon moun blan, epi ou rele lapolis, 99.9% dè fwa, lapolis lan ap plis sou, l ap plis vle defann blan ke l defann nwa lan, ok? E menm si w, kèlkeswa pwoblèm ou ta genyen, depi lapolis oblije enplike ladan li, si w s on nwa, se vrèman fò difisil pou jwenn yo ede w a 100%. M pa di se tout ki konsa non, ok, m pa di se tout ki konsa, men se fò difisil pou jwenn ke yo vrèman vle bay èd a on nwa a 100%. E m ap pale sa tou nan kominote nwa yo. Kominote nwa yo, lè lapolis rive ladan yo, ou pa tèlman wè yo sou ede, yo sou pwoteje, yo vle sou bay kontwòl vre, ke lè yo rive nan kominote moun blan yo. Lè m di kominote nwa avèk kominote blan, gen zòn ki gen plis moun nwa ki abite ladan, gen zòn ki gen plis moun blan ki abite ladan. Yon opinyon enpopilè mwen vle ba nou ke konnen ke Ozetazini ou pa janm vrèman gen anyen, ok? Lè m di ou pa janm vrèman gen anyen, m ap pale de pwopriyete. Tankou si w achte yon kay la, kay la pa vrèman fin pou ou. Kay lan se pou leta l ye. Kay lan pou ou toutotan ou kapab peye pou li. Men si w pa ka peye pou kay la, leta gen tout dwa l pou li sezi kay la, pou li pran li, idèm pou machin ou, e kèlkeswa lòt bagay ke w gen. Toutotan ou ka peye pou li, ou gen yo. Men le jou ke on ti pwoblèm ta pase, ou pa kapab peye a tan, etc., yo gen tout dwa yo pou yo pran zafè w, pou yo pa, epi ou pa posede anyen. On lòt opinyon enpopilè ke prizon lòt bò se on biznis li ye vre. Paske lè yon moun al nan prizon, ok, yo konn mete bail, bail sa vle di lajan pou bay pou kapab sòti nan prizon an. Moun nan gen dwa fè on gwo, gwo krim kont tout moun, epi yo ba li bail li a 30 000 dola, 400 000 dola, 300 000 dola. Depi w gen lajan pou peye l, y ap lage moun nan. Donk, prizon an pa vrèman tankou on kote pou yo mete vakabon, pou yo mete moun k ap fè mal nan sosyete a, men se yon biznis li ye, paske depi w gen lajan pou peye kèlkeswa krim ou te fè an, depi yo te ba ou bail, e pa tout moun yo konn grant bail, gen moun yo konn di no bail pou yo. But depi yo grant ou bail, w ap kapab sòti, w ap lib pou retounen nan tout aktivite w. Dènye bagay mwen vle kouvri, m ap retounen sou seksyon travay la ankò, dènye bagay mwen vle kouvri se salè travay, ok. Anpil moun pa konn sa. Ozetazini, lalwa di konsa ke minimum wage, sa vle di kòb pi piti pou peye yon moun, se 7 dola 50 pa è. Pifò travay Ozetazini se pa è ou touche, se rarman ou gen salè, men pifò moun touche pa è. And then, yo konpile kòb sa, yo ba ou li chak kenzèn, chak semèn. Se trè ra pou tonbe nan yon travay ki peye w pa mwa. M konnen an Ayiti se pa mwa yo peye, men lòt bò an, se plis pa kenzèn, pa semèn yo peye w. Ok, donk, minimum wage se 7 dola 50. Donk, m vle nou fè ti kalkil sa. Imajine w ou fenk vini Ozetazini, ou jwenn yon travay minimum wage, 7 dola 50, 8 dola, menm si alarigè ou ta jwenn yon travay ki peye w 10 dola lè, ok? Alarigè ou jwenn yon travay ki peye w 10 dola lè, ou gen apatman pou peye, pi piti pou w ap jwenn yon apatman, ok, m ap pale de yon studio kapab 6, at least nan zòn kote m rete an, 650 dola, ki pa menm nan yon bon zòn. Lè w fin peye apatman, ou gen pou peye dlo, dlo pou mwa ou gen dwa vini w 30 dola, kouran kapab vini w 50 dola, epi apre sa, si w ap pran transpò piblik, w ap achte kat pou w pran transpò piblik pou semèn nan, ki ap vini w 25 dola, ou gen makèt pou fè, makèt ou, depann de moun ki lakay ou, ka vini w 100, 120 dola, 200 dola, ok, donk imajine si w travay 40 èdtan pa semèn, w ap touche 10 dola lè, sa fè w 400 dola, w ap pèdi omwen 10 a 15% nan chèk lan, paske leta gen taks pa l pou l pran, avèk travay la gen taks pa l pou l pran. Panse pou nou wè ki valè kòb moun sa ap rete nan men li, apre sa, èske se yon bòn vi li ye? Just panse avèk sa. So, alò, se la m ap mete fen. Se la m ap mete fen avèk videyo pou jodi an. Mwen espere ke nou te aprann de enfòmasyon sa yo. Mete nan kòmantè lan kèk bagay mwen pa t mansyone de Etazini, pou moun k ap viv Etazini yo, kòm opinyon enpopilè. Sa vle di bagay ke ou pa t konnen, ke ou vin konnen pandan w ap viv nan peyi an. Ok, alò, mèsi a nou tout ki te branche. M ap ba nou randevou nan yon pwochen videyo. Bye!